Hello, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M kwè nou byen gras a Dye. Jodi an, nou vin avèk yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan, ki ap fè kè tout moun kontan. Paske nou menm anvan nou distribiye yon enfòmasyon, nou toujou fè rechèch. Pa bliye, nou konnen chanèl la deja, se pataje l avèk moun ki poko enskri sou chanèl la. Bay yon like si w renmen videyo yo, si w renmen pawòl yo, si w renmen konsèy yo, si w renmen enfòmasyon ke n ap bay yo. Epi pataje l, enskri sou chanèl la pou tout moun ki poko enskri sou li ka jwenn enfòmasyon. Paske se pa tout moun ki travay menm lè, se pa tout moun ki gen menm tan. Pataje l pou tout kat kwen peyi a jwenn. Enfòmasyon ki enpòtan ke n pote jodi an, se konsènan dekrè ke konpayi la te, dekrè ke Panama te sòti, ke nou konnen ki pa t ap bon pou konpayi Copa Airlines. Depi lè n te fè premye videyo an sou dekrè a, nou te di ke dekrè sa p ap rete e l p ap janm rete. Paske gen de bagay ki parèt anfas ou, ou gentan wè ki enfòmasyon ke l ye, ki defèt li ka fèt. Anpil nan kliyan nou yo te konn ap pran presyon, te konn ap di, gen moun ki te gentan kòmanse rele, ap mande kòman yo pral mete viza sa. Mwen te di ke tout moun evite fè tèt cho paske dekrè a li p ap ka rete. Panama toujou ap ba nou de defi. Si yon dekrè siyen sèlman pou Ayisyen, li t ap difisil. Men daprè enfòmasyon ki sòti, daprè rechèch, ke dekrè a anile. Jodi a nou vini pou n pale sèlman de dekrè Panama ki anile, ki pote yon gwo kontantman. Dezyèm opsyon ke n ap tann kounye a, apre dekrè Panama fin anile, nou wè tout lòt peyi ann Ewop yo kòmanse ap ouvri, men pou Brezil gen yon restriksyon. N ap mande avèk tout kliyan nou yo pran pasyans, paske fòk nou jwenn bon jan enfòmasyon pou ou, fòk nou vin avèk bon nouvèl pou ou. Pou ki rezon? Se pa paske dekrè Panama anile di ke Ayisyen p ap bezwen viza tranzit ankò, menm si w ap fè 12 èdtan nan èpòt lan. Li bon, men fòk nou konnen ki dekrè ke Brezil pral fè, pral pote. Èske jounen jodi an, si èpòt Brezil ta di li ouvè pòt li pou etranje antre lakay li, èske se yon bagay ki fin kòrèk? Non, li poko fin kòrèk. E moun k ap vini san viza yo, kòman yo ye? Nou sipoze konnen, èske èpòt Brezil ouvè pou etranje antre lakay li? Èske fwontyè Brezil yo ouvri osi pou etranje antre lakay li? Paske nou konnen fwontyè Giyàn nan, li ede anpil moun ki te nan pase mizè Ayiti tann viza anbasad Brezil ke gen anpil magouj ke nou konnen deja, ki soti trè rapid, menm si yo envesti yon ti kòb anplis pou yo antre, men yo reyisi. E nou swete ke tout moun ki jwenn sèvis nan men nou ki reyisi, e lè yon moun mande w tou, fòk ou gen kouraj pou di men ki moun ki, men ki ajans ki reyisi avèk sèvis la. Paske nou pa fè djòlè pou tèt nou, men nou toujou travay nan yon fason pou n bay tout kliyan, tout moun ki pran desizyon pou pran yon responsabilite nan non nou, bon jan sèvis. Sa se yon bagay ki enpòtan. E nouvèl la, li fè nou kontan, nou kontan, nou kontan anpil, anpil poutèt ke dekrè sa ki anile a. Paske Ayisyen sipoze rantre Panama, fè eskal nan èpòt Panama san ke l pa bezwen viza. Sa se yon enfòmasyon ki te trè enpòtan. N ap di tout kliyan nou yo pran pasyans paske nou wè bagay la ap dewoule e maladi ap dewoule fò Brezil, men nou konnen gen de dekrè ki ka pran. E nou panse ke si gen mezi ki pran kont maladi an, sa ka lakoz rektifikasyon an vini yon ti jan pli mwens. Nou nan mwa jiyè, nou konnen dekrè an se pou 30 jou Brezil te mete l. E n ap atann nan fen mwa jiyè a la, apati de 29, 30 yo, èske gon nouvo dekrè k ap sòti ki di y ap met restriksyon pou 30 jou ankò, oubyen èske y ap libere pou etranje? Il sifi ke yo fin libere pou etranje, sa se premye nouvèl ka antre nan peyi an, sa se premye pi bon nouvèl. Nou genyen pou n fè rechèch sou enfòmasyon k ap vini konsènan moun ki gen viza ekspire yo. Yon ti konsèy ke m ka ba nou, moun ki gen viza ekspire nan men yo, nou pa bezwen fè kè sote paske bagay la pa ka rete konsa, ni daprè mwen menm yo pa ka mande pou nou fè yon lòt demand viza. M plis kwè y ap ba nou yon otorizasyon pou nou vwayaje, paske viza, si nou jwenn yon otorizasyon pou nou vwayaje sou li, lè l vin isi, l ap valab, paske rezidans Brezil vin te konn bay pou 5 an yo, li bay li pou 2 zan. Se yon fason ke pou fasilite tout moun, malgre tout vil yo pa fonksyone menm jan, men m panse tout bagay ap izi pou nou. Nou pa bezwen bay kè sote, il sifi ke enfòmasyon yo soti, il sifi ke dekrè yo soti, Samy PGS toujou la pou fè rechèch pou nou, nou toujou la pou n ba w bon jan enfòmasyon. Tout moun ki t ap fè kè sote konsènan dekrè Panama te mande viza tranzit lan, ebyen dekrè a anile. Nou remèsye tout moun enfòmasyon sa ki te pataje link. sa e pou te anile, nou pa konn egzakteman kisa ki fè l anile, paske nou konnen konpayi la te antre nan yon gwo deba pou te retire dosye zafè e viza tranzit la. E mwen toujou la, m ap toujou ba nou enfòmasyon, Samy PGS avè nou, on love, ok.